Ke Bondye beni w, ke Bondye akonpaye w. E nan non legliz la, nou di w mèsi e nou ankouraje Bondye nan lavi w pou travay ke w ap fè, jan w konprann ministè a. An nou di se gras a ou Senyè. Se gras a ou Senyè. Béni soit l'Éternel. Ou menm ki nan setyèm semèn 40 lan, kòmande nanm ou di, mon âme bénit l'Éternel. Mwen pa tande w di, mon âme bénit l'Éternel. Bliye sa k te pase w diran jounen an, kòmande nanm ou di, mon âme bénit l'Éternel. Mon âme bénit l'Éternel. Mon âme bénit l'Éternel. E si w kapab kanpe sou pye w kriye, béni soit l'Éternel. Tout moun ki pral nan syèl yo kriye, béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Moun k ap tann son de la trompette kriye, béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Moun ki kwè se nan final yo ye kriye, béni soit l'Éternel. Moun ki kwè avèk Jezi lavi yo pa ka fini mal kriye, béni soit l'Éternel. Kriye lavi m nan men w Jezi. Lavi m nan men w Jezi. Mwen kontan pou m salye nou tout d'une façon générale, pastè mwen yo, papa mwen Hugues Iralien, manman mwen pastè Elsa Fanor, depi lè ke nou rantre pa bò isi, ki akeyi nou depi m kwè 15 desanm 2015, yo kanpe ansanm avèk nou, e Bondye fè gras kounye a, n ap travay ansanm pou fè avansman wayòm nan. Amèn. Tout sa k sanble dwe rasanble, nou gen yon sèl ènmi, li rele Satan ledyab. Èske nou tande sa legliz? Nou gen yon sèl ènmi, li rele Satan ledyab. Aprè sa, pastè Hugues se frè nou, pastè Elsa se manman nou, se sè nou. Tout moun ki la yo se frè avèk sè ke nou ye, e nou gen yon sèl objektif, n ap tann le retour de Jésus-Christ. Nou kontan salye la grande chorale inter-église et internationale osi. Bondye beni nou, lavi pou nou, lasante pou nou. Mwen p ap bliye salye mizisyen nou yo, lavi pou nou, lasante pou nou. Nou p ap bliye salye frè nou, Bondye voye nan mitan nou, pastè Jean Rico Coulanges k ap fè yon gran travay, lavi pou li, lasante pou li. E nou p ap bliye salye legliz la. Lavi pou nou, lasante pou nou. Èske n ap resevwa la? Lavi pou nou, lasante pou nou. Lavi pou nou, lasante pou nou. Mwen p ap janm fè erè sa paske m gen manman m ankò avèk mwen, ki se madanm mwen. Se nou de ki te vini an Repiblik Dominikèn. Fè yon ti kanpe, menm lè lè ap kouri. E sa se manman mwen. E sa se manman lavi mwen. Se li k ban m enèji ou wè m gen la a. Se li k mete m kanpe jan ou wè m kanpe a. Nou ansanm depi lekòl, nou fè yon gran pakou ansanm. E kounye a n ap peple latè a la glwa de Dye. Amèn! Amèn! Fè kè w kontan paske w nan kay Bondye. Di aswè a, sa k gen nan Bondye a, fòk mwen jwenn li. Èske w kapab di sa? Ranmase fòs ou, se pou w kwè sa wi, se dènye semèn li ye, aswè a, sa k gen nan Bondye a, se pou m. Aswè a, sa k gen nan Bondye a, se pou m. Depi w kwè w ap resevwa aswè a. N ap travay avèk lè a, paske lè a li menm, fò jere li, paske nou gen moun ki prale lwen. Men nou kwè ke Bondye ap pèmèt pou nou kapab pale pawòl la. Nou salye tout entènot nou yo k ap swiv nou sou YouTube. E nou salye nou tout d'une façon générale. E an nou fè yon evanjelizasyon dijital. Pataje chanèl la nan tout gwoup WhatsApp, Facebook, afin ke levanjil la kapab rive lwen. Ou menm ki poko abòne avèk chanèl Legliz Batis Misyonè Berakòt, ou kapab tape sou YouTube Iglesia Bautista Misionera Berakòt, epi w ap abòne, w ap ban nou like la, epi w ap pataje, afin ke lè w lakay ou, nenpòt kote ou kapab swiv sa k ap pase pa bò isi. paske se pa tout fwa w kapab gen opòtinite pou vini, men Bondye bay lòm entelijans kote ke w ye pawòl la ka rive lakay ou. Amèn! Konbyen moun ki poko fè sa? M kwè ke gen moun nan koral la ki poko fè sa, nou mande pou nou kapab fè sa pou nou kapab fè yon travay ansanm. Se moun Bondye ki kore travay Bondye. Se moun Bondye ki ede travay Bondye. Nou menm tou, n ap abòne avèk chanèl pa nou an. Amèn. Amèn. Nou prale nan liv Danyèl. Danyèl chapitre 9. Nou genyen vèsè 24 a 27. N ap fon, kòman m kapab di sa? N ap fon rezime epi pou nou rantre nan sa ke Bondye pèmèt pou nou kapab pale aswè a. An nou tout di tèm nan ansanm, les 70 semaines de Daniel et la fin des temps. An nou di sa ankò. Ou ka di sa pi fò. Ou ka di sa avèk yon jwa. Ankouraje zanmi ki bò kote w la. Di Bondye ap bliye peche w, men l pap bliye beni w. Fè kè w kontan, di Bondye ap bliye peche w, men l pap bliye beni w. Bondye ap bliye peche w, men l pap bliye beni w. An nou di sa, Bondye ap bliye peche w, men l pap bliye beni w. Kriye alelouya glwa. Les 70 semaines de Daniel et la fin des temps. Se sa ke nou genyen pou ane 2024 la. E nou sonje nan ane 2023, nou te gen les sept églises d'Asie Mineure. E ki sa? Et l'état de l'église actuelle. Sètadi, Bondye, a chak ane ke l fè nou wè, li fè des provisions extraordinaires pou lavi nou. Èske nou kwè sa? A chak ane ke Bondye fè nou rantre ladan l, li ban nou des provisions extraordinaires. Depi premye janvye, nou nan 40 jou. 40 jou, c'est le chiffre de la transformation. Depi w rantre nan 40, fò lavi w chanje espirityèlman, ekonomikman, sosyalman. Èske w kwè sa? Paske la parole de Dieu dit, cherchez premièrement le royaume des cieux. Depi w fin anndan wayòm nan, fò w viv an sante, paske la parole de Dieu dit, se pou n prospere à tous égards. Byenneme frè m avèk sè m, nou nan 70 semèn, li gentan 38. Nou nan liv Danyèl. Pou w konprann le livre de Daniel, fò w monte a Jeremi. Paske nan priyè de nan liv Daniel la, li gen pwofesi de Jeremi, li gen priyè de Daniel, li gen repons anj Gabriyèl. Daniel se te yon jèn gason ki fèt san wayal. Se pa te nenpòt ki l te ye. Men nou konnen istwa pèp Izrayèl, yon pèp ke Bondye te chwazi, yon pèp kote ke Bondye te fè apèl a Abraram, ki te leve nan yon fanmi payèn, kote papa l se te bòkò, men l te di Abraram, mwen gen yon vizyon pou w, fòk mwen deplase w. Fò w sòti kote w ye a pou w vin jwenn mwen, pou m kapab fè ou jwenn sa w bezwen an. Se konsa, atravè de Abraram, nou pral genyen pèp Izrayèl. Pèp Izrayèl, se te pèp Bondye, pèp Bondye jiska prezan. E Izrayèl, se yon pèp ki o sant de tout sa ki gen pou pase. Israël est au centre. Dayè, Izrayèl, se afè pa Bondye. Labib di nou nan Sòm 24, la terre et tout ce qu'il renferme appartenait à l'Éternel. Men w kapab di, bout tè Letènèl la, se ann Izrayèl li ye. Ki kote Jezi fèt? Fò n pale ansanm avèk mwen. Ki kote Jezi fèt? Ki kote Bib la sòti? Ki kote pwofèt yo sòti? Ki kote legliz la pran nesans? Ann Izrayèl. Sètadi, Israël est au centre de tout sa k ap pase. Se sa k fè nou menm kòm legliz, tan an rive pou nou ap tcheke nan pwofesi yo, pou n ap gade sa k ap pase ann Izrayèl. aktyèlman la ki an gè. Ebyen, byenneme frè m avèk sè m, les 70 semaines de Daniel et la fin des temps, pwofèt Jeremi, Bondye fè apèl li, lè sa l pòte kò nan ventèn li. E an Izrayèl, pou kòmanse yon ministè, fò w ta gen 30 an. E Bondye rele Jeremi pòt kò menm nan ventèn. Bondye rele Jeremi pou l pale ansanm avèk pèp la, paske yonn nan pwoblèm ke Bondye te genyen avèk pèp Izrayèl, e l genyen l avèk nou menm jodi a, li pa dakò pou nou nan woule de bò. Eli te di, si se Bondye ki Bondye, n ap nan Bondye, si se Baal ki Bondye, nou pral jwenn Baal. Kretyen, kretyen nèt, payen, payen nèt, e lè payen an tande pawòl la, li kapab vini a la limyè. Men Izrayèl pa t janm tande. Izrayèl te fè kou rèd. Nou konnen tout istwa pèp Izrayèl sa l pase, nou p ap gen tan rantre ladan l. Ebyen, lè pwofèt Jeremi ap fè yo konnen, mesye dam, kite zidòl, kite pale mal, kite ipokrit, kite rankin, yo di Jeremi, sa fè w ap pale. E pandan Jeremi ap pale, gen lòt pwofèt k ap di pèp la, Bondye ap beni w avèk tout salte. Bondye ap beni w jan w ye a. E yo matirize Jeremi, yo bat Jeremi, yo fè Jeremi pase mizè. Jeremi vin rive yon kote l dekouraje, men l toujou di, Seyè, pèp sa gen kou rèd. Ebyen, Bondye pral di a Jeremi nan Jeremi premye 19, ou pa bezwen pè pale, mwen la avèk ou. Se asirans sa w bezwen genyen kòm kretyen, èske Bondye avèk ou? Se asirans sa w bezwen genyen kòm pè de fanmi, mè de fanmi, èske Bondye avèk ou? Byenneme, nan Jeremi 25, le vèsè 11 a kontinye. Jeremi 29, vèsè 4 a kontinye. Jeremi di pèp la, Bondye, li se yon Bondye ki amou. An menm tan, li se yon Bondye ki sen. An menm tan, li se yon Bondye ki jis. Bondye amou. Amou Bondye kouvri tout moun. Ou mèt te nan lèsbyèn, ou te mèt nan salte, Bondye di w vini, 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 vini. Men lè w vin jwenn Bondye, li prezante w la sentete, chanje mèt, chanje metye. Lanmou Bondye ou te mèt nan omoseksyèl, li p ap voye w jete, paske l di Bondye pa gade, tande inyorans. Yon moun ki nan omoseksyèl, Bondye wè l kòm yon mò, kòm yon avèg. Men lè l vin jwenn Bondye, Bondye lave l, li pirifye l, kounye a l prezante l sentete, li di se pou sen, menm jan mwen menm mwen sen an. An nou kriye sentete a Letènèl. Legliz kriye sentete a Letènèl. Sentete a Letènèl. An pawòl e an aksyon, kriye sentete a Letènèl. Sentete a Letènèl. Paske san la sanktifikasyon, nou p ap kapab rive nan final la. San la sanktifikasyon, se tande n ap tande anlve. San la sanktifikasyon, se tande n ap tande monte. 70 semèn de Daniel et la fin des temps. Tan make san, byenneme frè m avèk sè m. Tan make san. Se swa w kretyen oubyen w payen. Se swa w nan Bondye oubyen w parèt tout aklè, paske jijman ap kòmanse anndan legliz. Pyè di, byenneme, si jijman ap kòmanse pami nou k ap chante nan koral, si jijman ap kòmanse pami nou k ap preche, si jijman ap kòmanse pami nou k ap jwe mizik, kisa k pou al rive a moun deyò yo? Jijman se lakay nou l ap kòmanse, paske Jak di, nou cho pou n preche, nou cho pou n ansenye, pa bliye n ap jije pi sevèman. Se sa k fè lè w kenbe mikwo a, kenbe l avèk swen. Kenbe mikwo sa avèk swen, paske w gon lè pou parèt devan mèt la. Preche levanjil pa gen show off ladan l. Preche levanjil pa gen megasta ladan l. Preche levanjil pa gen sipèsta ladan l. Se yon gras Bondye fè w. Se yon favè Bondye fè w. Jere gras la. Jere favè a. Se sa Moyiz pa t konprann ki fè l te tonbe nan pinga sa. Bien-aimé, les 70 semaines de Daniel et la fin des temps. Jeremi di pèp la, si nou pa obeyi, si nou pa kite de fas, si nou pa kite de madanm, de mari, si nou pa kite bagay sa yo, Bondye pral fè yo vin pran nou, y ap depòte nou e nou pral pase 70 an dan lesklavaj. Peche gen konsekans li. Peche a dous, men li gen konsekans. Lè w ap peche, li dous, men li gen konsekans. Menm jan w wè nou menm, la nasyon ayisyèn, n ap pase mizè, se menm jan Izrayèl te ye. E m t ap di moun yo sa nan jèn nan, kòm mwen pa gen tan pou m fè rale sa, nou menm Ayisyen avèk pèp Izrayèl, nou prèske gen yon istwa similè. Yon istwa k sanble. Lè pèp Izrayèl antre ann Ejip, li pa t ko yon pèp, li te jis yon fanmi. Nou menm lè Ayisyen, lè y al chèche nou ann Afrik, yo vini avèk nou nan lil la, nou pa t ko yon pèp, nou te jis yon fanmi. Lè yo transpòte nou sou lè negriye, nou pa t ko yon pèp, nou te jis yon fanmi. E pandan Izrayèl ann Ejip, l ap pase mizè, l ap soufri, epi nan Egzòd 3, yo tonbe rele, yo di, Seyè, nou pa kapab ankò. Epi Bondye frape pye l atè, l di, Moyiz, mwen tande kri pèp la, mwen wè soufrans pèp la, m ap desann pou m delivre. Mwen deklare nan fen 40 lan, ke Bondye desann pou ou menm. Tout Ejipsyen k leve dèyè w, ke Bondye desann pou ou menm. Tout Ejipsyen k leve dèyè w, ke Bondye desann pou ou menm. Kriye alelouya glwa. Alelouya glwa. Nan sa w ye a, ke Bondye desann. Di Jezi desann. Jezi desann. Nan pwoblèm ou ye a, di Jezi desann. Jezi desann. Nan sa w pa ka rezoud la, di Jezi desann. Ke l desann pou ou nan fen 40 lan. Ebyen, Bondye pral desann. Li pral delivre pèp Izrayèl. Epi pandan Moyiz fè yon detache de pèp la, li monte sou mòn nan, l al resevwa 10 kòmandman. Pèp la di, pa gen kenn Bondye ki te delivre nou. Ey, pote bijou sa yo vini, tande. N ap fè yon vo dò. Epi yo plase vo dò a. Yo di, pa gen kenn Bondye. Men vo dò sa, se li k Bondye nou. Nou menm lè Ayisyen, à la gare de Toussaint Louverture, ki di: En me renversant, on m'a abattu le tronc de l'arbre de la liberté. Toussaint se yon moun ki t ap sèvi Bondye. Revèy la pral kòmanse avèk Toussaint. E se la main de Dieu ki delivre Ayiti. Men kisa yo fè nou etidye nan tout lekòl, se Bwa Kayiman. Bondye fin libere nou, nou bay tout redevans la Bwa Kayiman. Menm jan pèp Izrayèl, Bondye fin libere l, yo bay tout redevans la avèk yon vo dò. Epi pèp la gaye. Menm jan w wè nou menm lè Ayisyen nou gaye jounen jodi a. Tout kote nou pase se yon wont. Se konsa l te ye pou lè Jwif. Tout kote Jwif yo pase, se yon wont pou yo. Tout kote yo ale, se yon wont. Nou menm jodi a, menm lè n ap chèche estati sosyal, n ap chanje idantite nou, se yon wont li ye paske lakay nou, nou bezwen tounen fas nou vè Bondye. E akoz de nou menm k ap sèvi Bondye, Bondye ap fè yon bagay pou nasyon an. Akoz de nou menm k ap lapriyè, pa pèdi espwa, Bondye ap fè yon bagay pou la nasyon ayisyèn. Kote ke w ap tande m ann Ayiti, kote ke w ap tande m atravè lemonn, mwen di w pran kouraj. Menm Bondye ki te leve Izrayèl an diyite a, se menm li menm k ap leve la nasyon ayisyèn. Li te fè l deja, li kapab fè l ankò. Byeneme frè m avèk sè m, pèp Izrayèl, dezobeyisans de Salomon, Bondye fann wayòm nan nan men l. Nou menm, nou te yon il de Sendomeng. Bondye fann peyi a. Kounye a nou a lwès, Sendomeng a ès. Bondye fann wayòm nan, 10 tribi nan wayòm di nò, de tribi, tribi de Jida e Benjamen, nan wayòm di sid. 10 premye tribi ki prale an kaptivite an 721 avan Jezikri an Asiri, se 10 tribi yo. Y ale an kaptivite. E 10 tribi sa yo, yo pèdi. Yo disparèt. Malgre sa, pandan 10 tribi sa yo disparèt, lòt de tribi yo, yo pa fè ni cho ni frèd, yo fè menm bagay la. Wa Nebikadneza vin pran yo, mennen yo an kaptivite, 786 avan Jezikri. Epi pandan Danyèl an kaptivite, Danyèl pase prèske 4 wa a Babilòn, men l se yon sèvitè Bondye. Lejou menm Danyèl rive a Babilòn, li kòmanse jene. Premye jou Danyèl rive a Babilòn, li kòmanse jene, li fè yon jèn pasyèl. Li pa sezi pou tab wa. Li pa sezi pou tab wa. Bèl manje, bèl bagay. Danyèl di, m ap jene, ban m dlo, ban m legim, epi ban m 10 jou. Danyèl fè yon jèn pasyèl paske l konnen gon konba k ap tann li. Fòk li chèche Bondye. Èske w chèche Bondye? Pè de fanmi, mè de fanmi, èske w chèche Bondye? Ou pa jene paske w vle. Tout kretyen dwe gon jou yo jene. Depi w di w se kretyen, jèn nan obligatwa. Depi w di w se kretyen, jene s on obligasyon, paske jan de demon sa yo, jan de pèsekisyon sa yo ki leve kont ou a, se pouvwa lapriyè avèk jèn ki kapab mete yo deyò. Byeneme, lè a prale, n ap avanse. An nou di, viv Jezi! Viv Jezi! Viv Jezi! Epi pandan yo la a Babilòn, Danyèl te gentan li nan pwofesi Jeremi an, se 70 an y ap pase. Li konnen Bondye fidèl, sa Bondye di, se sa k ap rive. Li konnen Bondye chatye pitit li renmen, men aprè l fin renmen pitit la, li p ap voye jete nèt. Se sa k fè, Jeremi pral ekri nan Jeremi 29 vèsè premye, akoz ke l konnen 10 tribi yo pèdi, li pral ekri lòt de tribi yo, li pral ekri a pè de fanmi yo premyèman. Nan Jeremi 29 vèsè premye, li pral di pè de fanmi yo, si nou pa vle pèdi, menm jan 10 tribi yo pèdi, men sa nou dwe fè. Pèp ayisyen ki gaye depi aprè 10 an, 1957, sou Divalye ki vin mete vodou jeneral, depi lè sa klas mwayèn nan kòmanse pati. Lè w vin an Repiblik Dominikèn, timoun yo pa vle di yo se Ayisyen paske paran yo pale peyi a mal. Paran yo pale peyi a mal. Sèl sa m ap di nou kòm pè de fanmi, pèp jwif la te fè prèske 500 zan ann Almay. 500 zan ann Almay. Y ap viv ann Almay plis de 500 zan. Plis de 500 zan y ap viv yon kote. Gen nan yo ki pa te janm ale a Jerizalèm. Fwa yo ta pale menm lang ebre a. Menm jan nou menm Ayisyen, nou santi se yon wont pou nou pale kreyòl. Lè Ameriken rive kote yo tradui pou li, nou menm Ayisyen, fòk nou fyè pou yo tradui pou nou. Si Bondye ba w kapasite w kankou apot Pòl, ou ka pale plizyè lang. Glwa a Dye! Men si se lang kreyòl la w pale, fò w fyè wi. Nou pa pral endwi w a la medyokrite paske pale lang se dekouvri de bagay ekstraòdinè. Paske lè y ap entèprete pou w avèk lè w ap pale, se pa menm bagay. Lè y ap entèprete, ou di bonjou, entèpretatè ap di ou di bonswa. Sètadi li bon antanke jèn pou w mete lang sou ou menm. Paske nan nouvèl jenerasyon k ap moute pou Ayiti a, se nou menm ki pral devlope lakay nou. Danyèl, lè l gade, li wè tan ap pase. Epi li tounen fas li nan lapriyè. Nan difikilte w yo, lè w wè w pa w anwo, w pa w anba, gon bagay Bondye te di w, ou wè l poko ka mache, se priye pou priye, se pa plenyen pou plenyen, se priye pou priye. Lapriyè kase chenn, lapriyè woule wòch, plenyen pa ka mete w deyò, men lapriyè kapab mete w deyò. Danyèl tounen fas li pou l lapriyè. Epi l ap karese Bondye, l ap di Bondye, nou konnen nou pa bon, nou konnen nou peche. O Bondye, nou fè sa k pa bon. Men an menm tan, Seyè, ou se yon Bondye ki gen mizèrikòd. Se 70 an ou te di nou t ap pase, men m wè 70 an ap rive, m poko wè demach, m poko wè baryè k ap louvri. E lè a rive pou nou rantre lakay nou, nou pa ka soufri ankò, nou pa ka imilye ankò. Lè a rive. Epi pandan Danyèl sou jenou l, li poko menm leve pou l di amèn nan non Jezi, epi Bondye voye anj Gabriyèl desann, gengeng. Li tèlman desann, li bay Danyèl repons pou Izrayèl, li di Danyèl, m ap tou ba w repons pou tout limanite. Lè w mande Bondye yon bagay, lè w ap lapriyè, sa w te panse l t ap fè a, l ba w plis. Salomon ap lapriyè devan Bondye, Bondye di sa w bezwen sajès, li di sèlman sajès, m ap ba w plis. Se lòm lè w mande l yon bagay, sa w mande l la, l ba w pi piti. Men Bondye, lè w mande l pi piti, l ba ou plis paske l konnen w ap tounen yon sous de benediksyon pou lòt moun. Zanj Gabriyèl di, Bien-aimé, 70 semaines ont été fixées sur ton peuple. Li di 70 semèn sa, men kòman l ap repati? L ap repati an twa tranch. L ap repati an konbyen tranch? Twa tranch. Li di gon wa ki pral monte. A la minit ke wa sa monte, l ap mete yon dekrè pou pèp la kite Babilòn pou ale a Jerizalèm, pou al konstwi tanp yo, sa pran 7 semèn. Se kòmsi Abinader di lè a rive pou nou antre, pou nou antre Ayiti, pou nou konstwi palè, sa pran 7 semèn. Nan lang ebre a, se pa semèn semèn, men se semèn ane. Lè w fè 7 pa 7, li ba w 49 ane. Anpil lòt wa te eseye, men sa pa t mache. Siris, Bondye te chwazi l nan Ezayi 43, li di, m chwazi Siris kòm wen m. Paske lè Bondye vle delivre w, li fè ata payen ba w manje. Donald Trump monte, li pa t monte konsa, anpil moun pa t renmen l. Menm lè l ap goumen pou l tounen, men l te nan plan Bondye. Se lè l moute l pral deklare Jerizalèm kòm kapital. Sa se te plan Bondye pou moun k ap etidye lè pwofesi. Ebyen, Siris bay lòd la, men sa potko mache. Se wa Atazèkzè, 14 mas 445, ki pral bay otorizasyon. Lè Neyemi ap travay nan palè wayal, Neyemi ap byen vire, men Neyemi pa t fèt Ayiti, men paran Neyemi te pale l, te fè l konnen se Ayisyen w ye. Menm lè w pa fèt Ayiti, menm lè w fèt Kanada, menm lè w fèt Etazini, paran w se Ayisyen, ou se Ayisyen. Epi pandan Neyemi la, l ap bay wa manje, epi wa wè l ap vini nan Neyemi chapitre 2. Wa di Neyemi, sa k pase w? Vizaj ou mare konsa. Li di, mon wa, kòman fè vizaj mwen pa ka pa mare? Kòman fè m pa ka pa tris? Lè m konnen Ayiti, y ap rache moun mete nan bourèt. Lè m konnen Ayiti, y ap jwe boul avèk tèt polis. Kòman pou kè m fè kontan? Menm lè m ap manje dèyè do w, menm lè tout afè m ap mache, menm se Ayisyen, lakay se lakay. Epi wa di, kisa w vle Neyemi? Ban m otorizasyon pou m al rekonstwi lakay. Nan nouvèl jenerasyon k ap moute a, gen dè Ayisyen ki pral tounen. Mwen toujou di w sa, sa k ap fèt ann Ayiti a, se Bondye ap fè mechan manje mechan pou pase avèk pitit li, pou mete l nan tèt peyi a pou nou rale yon souf. Les 70 semaines de Daniel. Lè sa a, lè w li nan Esdras, nan Neyemi, bagay yo pa t fasil. Se te yon batay li te ye. Men yo rantre. Yo konstwi tanp yo. Epi, nan vèsè pi ba, li di, apre 7 semèn sa nou fin konstwi tanp nou an, ap gen 62 semèn, gon lòt bagay ki pral fèt. E nan 62 semèn sa, li di gen yon wen k ap vini, an palan de Jezikri, y ap krisifye l, y ap touye l. E pandan y ap touye l la, se yon bagay k ap vini pou kapab sove limanite. Jezi vini, Jezi mouri. E yo, lè syantifik, lè yo fè dè rechèch, lè istoryen, lè yo fè dè rechèch, yon teyolojyen kòm Anderson, li fè rechèch, li wè Jezi mouri egzakteman 6 avril, ant fen mas pou antre an avril. Se sa k fè w ap wè nou menm, a chak fen mas pou antre an avril, nou selebre semèn paskal. Paske se dat sa egzakteman lè syantifik, lè teyolojyen yo estime Jezi te rantre a Jerizalèm pou l t al mouri. Li pa t fasil paske kalandriye jwif yo, lè Ejipsyen, lè Italyen, yo pa te gen 365 jou menm jan nou gen l jodi a. Yo te gen Bib la tou, se pa 365 jou, se 360 jou. Lè yo konpile li, yo wè egzakteman dat Jezi mouri a. Sètadi, m vin ankouraje w pou m di w, pwofetikman, Jezi ap tounen. Matematikman, Jezi ap tounen. Ou pa bezwen tande moun sou Vòz, sou WhatsApp ka di, woy, Jezi ap tounen, m te yon ti bebe, dan rache. Non, moun ki vin nan la parole de Dieu konnen Jezi ap retounen. Pwofèt yo di sa, matematikman, nou konn sa, n ap tann anlèvman. Nou pa bezwen twouble. Ebyen, sa gentan ba w 7 semèn, Tanp lan konstwi 62 semèn, Jezi mouri. Ebyen, sa ba w 69 semèn, e pa vre? Pou moun k ap fè matematik yo. Ebyen, 69 semèn nan pa 7 ba w 483 zan. Rete yon semèn. Lè w li nan Danyèl 9, vèsè 27. Semèn sa, lè ap kouri, m te gen 10 minit. Li di konsa ke, Danyèl, lè tout bagay sa yo fin pase, se kòmsi Izrayèl se nan match foutbòl li ye. Izrayèl ap jwe avèk lè nasyon. Paske lè nasyon pa vle wè Izrayèl. Iran di fò l elimine Izrayèl sou kat jewografi a. Menm jan Ayiti pran nan konplo, yo panse yo ka elimine nou sou kat jewografi a. Men si pa gen Bondye, n a wè sa. Si pa gen Bondye, n a wè sa. Yo pran nou devan, yo pran nou dèyè, yo pran nou agoch, yo pran nou adwat. Men nou konnen Bondye te delivre nou an. Bondye ki fè nou yon nasyon, se li menm k ap leve nou pou atravè lavi nou, pou mechan yo kriye, gen Bondye. Fyè paske w se Ayisyen. Pa bese tèt ou devan pèsòn. Pou Izrayèl, yon nasyon, nou te kanpe, nou te bay yon vòt. Nou fè listwa e n ap refè listwa ankò avan Jezi tounen. Avan Jezi tounen. Si w kwè l, w ap viv li. Ebyen, li di, grenn semèn sa ki rete a, nan lane 70, aprè Jezi fin mouri, l resisite, li monte. 70 aprè Jezi, Titis, Women yo anvayi Izrayèl. Yo mete dife nan tanp lan. Yo devaste tanp lan. Yo egzile Izrayèl. Izrayèl gaye. Izrayèl deyò. Lèzarab, yo pran kote tant lan te ye a, yo pran kote tanp lan te ye a, yo fè yon moske. Jiskaprezan moske a la. E nan vèsè 27 la, pou gen sakrifis nan tanp lan, fòk tanp lan refèt. Fòk tanp lan rebati. Se sa k fè nou menm k ap swiv Izrayèl, a la minit ke nou tande tanp Izrayèl la rebati, si w te deyò, rantre anndan. Paske m di w tout pwofesi ap pase pa Izrayèl. Depi legliz lan leve, paske legliz kounye a, m kapab di w li nan vale a. Sa se nasyon yo, sa se Izrayèl, sa se legliz. Okenn lòt pwofèt pa te wè legliz. Yo pa t wè legliz, legliz pa t moute nan panse yo. Byeneme, ebyen l di nan vèsè 27 la, vèsè 27 pou nou fini, di chèf sa pral siyen yon kontra solid avèk anpil lòt pèp pandan 7 an. Men sou 3 zan 6 mwa, l ap fè yo sispann touye bèt. Nou pa gen tan pou n li pawòl la. Sètadi, Izrayèl pral pran nan konplo, menm jan w wè Ayiti pran nan konplo a. Yo pral rale Izrayèl devan. Yo pral rale Izrayèl adwat. Etazini ki ta Izrayèl, li pral lage l. Izrayèl pral pou kont li, epi l pral an kèt de pè. E pandan l an kèt de pè, Antikris pral di, m ka ba w lapè. Paske lè w nan pwoblèm, se lè sa Satan ap chèche pou l prezante w tantasyon an, jèn fi, jèn gason. Lè w twouble, se lè sa Satan di, si w grangou, fè wòch la tounen pen. Met ajenou devan m. Paske lè moman rive, se lè sa Satan aji. Ebyen, pandan Izrayèl an kèt de pè, li tande Antikris ka ba l lapè, men l p ap konnen se Antikris, paske l te refize pran Jezi. Epi li pral siyen avèk Antikris. Sou 3 zan edmi, Antikris pral di, afè ofrann nan tanp lan, afè se Letènèl ki è Dye a, pa gen sa. Se mwen ki Dye. E pandan sa yo ap fèt, nou menm legliz la Maison des Saints, la parole de Dieu dit nan 1 Thessaloniciens 4 verset 16, au son de la trompette, alléluia, gloire, les morts en Christ, les morts en Christ, et nous les vivants qui serons restés, n ap transfòme pou n al fè kisa? Pou n al rankontre. Pandan sa yo ap pase anlè a. Daniel, ou pa ka pale de Daniel pou pa pale avèk Apokalips, paske yo mache men dan la men. Ebyen, pandan yo anlè a, se sa k fè nan Apokalips chapit premye a 4, lè w p ap tande pale de legliz ankò. La legliz fini. Ou pral tande pale de legliz jis nan Apokalips chapitre 19, kote nou pral tounen sou rèy milenè. Ebyen, byeneme, li di Danyèl, mwen ba w tout sa k gen pou pase. Pandan 3 zan edmi sa, ebyen, edmi sa yo bay pou antikris la, ki kont Kris, k ap travay pou pran plas Kris la, li pral devore limanite. E lè w li nan Revelasyon chapitre 6, ou wè Satan, kòman l ap aji, anj de lamò, kòman l ap aji. Nan chapit 7, ou wè kòman l ap devore, gwo bèt ap sòti nan lanmè pou devore moun. Ey, gen seri de espri kounye a ki anchene. A la minit ke legliz anlve, espri sa yo pral lage, yo pral moute sou tè a, kòmanse devore moun, kòmanse masakre moun. Mwen pa vin fè w pè, mwen vin di w ranje koze w, vle pa vle, wè pa wè, Jezi ap retounen. Mwen pa vin fè w pè, mwen vin ba w lapawòl pou sove nanm ou. Paske tan make san. Lapot Pyè di n ap kouri dèyè richès, n ap kouri dèyè vwayaj, n ap plase pou nou kapab genyen rezidans, n ap fè maryaj, fo maryaj pou nou pati. Men l di tout sa n ap chèche, se dife k pral tonbe sou yo. Tout sa w wè Etazini, Kanada, tout sa w wè moun ap gonfle lestomak li di m pa moun entèl, se dife ki pral tonbe sou yo. Nan premye rekòt la, Bondye te ban nou dlo avèk Noye. Li di m sispann fè bagay sa. Nan tan pa m nan lè m ap vini, lè lion de la tribu de Juda ap vini, mwen se yon feu dévorant, se dife ki pral tonbe sou tout sa w ap gade. Èske w gon kote pou w al kache ou menm ki la k poko gen Jezi? Ou menm ki nan sal la k poko gen Jezi? Jezi vle sove w. Jezi di vin manje, vin bwè san ryen peye. Ou pa rantre nan sal la o aza. Gon lapli dife k pral tonbe deyò a. E sèl parapli k kapab sove w, se anba san Jezikri. Konbyen moun ki nan sal la, ke Jezi ap rele w? Jezi gon plan pou l restore w. Menm jan l te restore Izrayèl, li gon plan pou restore w. M pa bezwen konnen kote w te tonbe nan dwòg. M pa bezwen konnen kote w te tonbe nan pwostitisyon an. Men Jezi vle di w, ale pa peche ankò. Vin resevwa Jezi. Si w tande l ap pale avèk vwa w, pa kite kè w andisi. Jodi a se jou sali w. Byeneme frè m avèk sè m, bagay yo pral tèrib nan 7 semèn sa. Bagay yo pral tèrib. E nan Apocalypse chapitre 13, li di pou manje, pou bwè, pou achte, fò gen mak de la bête. Ou wè lè kowona te vini, nou te pè pran vaksen an. Sa poko ka fèt paske legliz ankò la. Sa ki kenbe fòs mal la, Pòl di w, se paske nou ankò prezan. Konbyen moun ki fyè dèske yo se kretyen? Konbyen moun ki fyè dèske yo se anbasadè pou Kris? Se nou k kenbe fòs mal la. Yo ta fè sa yo vle a latè deja, men legliz la, w ap wè legliz antre nan kilomèt 6, chanjman an fèt. Tout moun ki te la depi antikite, y ap di w kòman sa ye. Men kote limyè rantre, chanjman ap fèt e l ap kontinye fèt. Kote limyè rantre, fènwa pa ka kanpe. Ou se limyè nan travay la, viv tankou limyè. Ou se limyè nan lekòl la, viv tankou limyè. Ou se limyè nan fanmiy lan, viv tankou limyè. Pa viv nan aparans. On ne se moque pas de Dieu. Ce que l'homme sera semé, il le moissonnera, frè m. Ce que l'homme sera semé, il le moissonnera, sè m. Pa viv sou aparans. Kamera syèl la, li sou ou kote w ap tande m nan. Kamera syèl la, li wè kote w ale. E l ap rele w an jijman. Bondye pa t voye w sou latè pou te omoseksyèl. Bondye pa t voye w sou latè pou w ap karese tèt ou. Bondye pa t voye w sou latè pou w ap pale moun mal. Bondye pa t voye w sou latè pou ipokrit. Bondye pa t voye w sou latè pou rankinye. Bondye te voye w sou latè pou reprezante l, pou yo wè glwa Bondye nan lavi w. W ap gen pou rann Bondye kont. On rendra des comptes. Èske w prè? Se pa ti mouton an k ap vini. Menm jan Jan Batis te di, Voici l'agneau de Dieu qui ôte le péché du monde. Au son de la trompette, se pa ti mouton. Se dife devoran. Èske w pare pou sa? Èske w ap tonbe nan Sen Toma, se lè w wè w kwè? Èske malgre w anndan legliz ou gen yon espri de Sen Toma? Malgre w wè mirak Jezi fè, malgre w wè pwodij Jezi fè, yo di w Jezi ap tounen, w ap di lè w a wè w a kwè? Ou gen yon espri Toma? Ou gen yon espri Toma? Ebyen m ankouraje tout moun ki gen espri Toma yo. Men sa m ap di nou. Pandan 7 an de la grande tribulation, pa pran mak de la bête. Paske antikris, li se 7 an l ap pase. E Bondye pral pran 144 000 jwif paske l pral restore pèp Izrayèl. 10 tribi ki te pèdi yo, y ap retounen ankò, e pral gen 144 000 jwif, 12 pa tribi, pou preche yon levanjil di wayòm. Paske menm ankò latè, Bondye ap chèche de moun. Men se pa yon bagay ki pral fasil. Si w gen pwojè rete. Si w gen pwojè chante nan koral pou rete. Achte anpil jip djin. Achte anpil pòmdetè. Manje sa yo kenbe. Paske nan tan sa a, ou pral tounen le pwofèt, ou pral tounen predikatè dans la grande tribulation. Ou pral di, woy, men sa frè Toby te di a wi, li te di se 7 an, li antikris gen pou pase, m ap kenbe pandan 7 an. Men se pa yon bagay ki fasil. Levanjil dous kounye a, ou moute lagwag, hein, yo kipip, pipip, ou pa vle sèvi Bondye. Hein? Ou panse w ap ka kenbe nan la grande tribulation? Yo di w konpòte w byen. Viv selon la parole de Dieu. Ou pa kote ke nan kominis yo. Malgre moun sa yo, yo sèvi Bondye an kachèt, yo sèvi Bondye byen. Ou gen tout libète w pou sèvi Bondye. Se sa k fè Pòl di, frè m yo, Bondye rele nou a la libète, men pa pran libète a se yon pretèks pou nou viv selon lachè. Nou pa gen kondanasyon pou moun ki nan Jezi, men fè atansyon. Lè a gentan koule. M te gen 9 è 10. Nou prale priye. Paske gen bagay ki nan lavi w, Bondye vle fè yon bagay pou ou. Gen bagay w ap pase nan lavi w, se sèlman Bondye ki ka fè yon bagay pou ou. E pandan la grande tribulation an, anpil soufrans, anpil rèl, anpil kriye, men fòk 7 an ekoule. E lè 7 an fin ekoule, Jezi pral desann avè nou. E premye diskou l ap di, arrêtez, sachez que je suis Dieu. Je domine sur les nations. Se diskou sa Jezi ap gen pou l di, lè l ap poze pye l nan Zakari 14, li di Jezi gen pou l poze pye l, epi pou l di sispann goumen. Byeneme, levanjil se pa yon fab. N ap gen pou nou wè trè byento tout pwofesi Danyèl yo, yo akonpli. Babilòn tonbe, Grès tonbe, Mèd e Pès tonbe, Wòm tonbe. Byenke Wòm gen pou parèt, paske antikris la, lè w fè dèzetid, yo di w li nan zòn ann Ewop l ap gen pou parèt. Kote pral gen yon akolis de 10 nasyon pral mete tèt ansanm. Loni ap travay sou sa aktyèlman la, pou gen yon sèl gouvèneman. Sètadi lè w tande yon bagay ap sòti nan news, nan nouvèl, se pa yon bagay konsa konsa li ye. Se pwofesi. Labib te gentan di nan Ezekyèl 38, 39, Lawousi pral kanpe anfas Izrayèl. E lè w tcheke, se Lawousi k ap bay Iran zam pou atake Izrayèl. E o tan de lantikris, yo pral fè yon koalizyon. Lè w konn pawòl la, sa fè kè w kontan. Lè w konn pawòl la, w pa strese. Lè w konn pawòl la, ou di, Viens, Seigneur Jésus. Menm jan liv Revelasyon an fini, l di, Viens, Seigneur Jésus. Leve kanpe sou pye w. Avan nou remèt pastè a, Ig, nou vle priye avèk ou. Nou vle priye avèk ou. Paske volonte Bondye se pa pou w peri, se pou w konn verite a pou w kapab sove. Ou pa ka nan 40 pou sòti jan w te antre a. Leve men w. Leve men w. Menm jan l te di a Ezekyèl 37, 9. Ou pral di lespri de kat van soufle sou fanmi mwen. Ou pral di sa avèk fòs, ou w ap frape men w pou priye. Paske gen bagay ki nan vi w, se lespri ki te leve Jezi nan lanmò a k kapab refè l viv ankò. Gen bagay, se sèlman Bondye ki kapab mete w deyò ladan l. Di lespri de kat van, soufle sou fanmi m. Paske nan dènye tan, Noye te travay lè l tande pral gen delij pou fanmi li te antre. Èske w santi antanke pè de fanmi, mè de fanmi, ou travay pou fanmi w anlve? Jozye te di menm lè nou tout pa ta sèvi Bondye, moi et ma maison, nous servirons l'Éternel. Tout pè de fanmi leve men, Di espri de kat van. Soufle sou fanmi m. Monte pi wo, di espri de kat van. Soufle sou fanmi m. Ranmase fòs ou, m pa konn sa w bezwen, di espri de kat van. Soufle sou fanmi m. Espri de kat van. Soufle sou fanmi m. Frape men w, priye, mache nan sal la. Espri de kat van, soufle sou legliz Batis Misyonè Beraka. Espri lanmò tonbe. Espri maladi tonbe. Espri de kat van, soufle nan 40 sa. Soufle sou pastè yo, soufle sou mizisyen yo, o non de Jezi, o non de Jezi, n ap mete espri de Jezabèl deyò nan fanmi yo, n ap mete espri de Jezabèl deyò nan legliz la, n ap mete espri de maladi deyò, o non de Jezi, deyò, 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 libète nan sal la, libète nan sal la, libète nan sal la, kote ke w ye, ke la main de Dieu ap touche w, là où vous êtes, que la main de Dieu te touche, au nom de Jésus, soyez libérés de la tête aux pieds, ou pa pral nan lanfè, lanfè pa t kreye pou ou menm, Jezi mouri pou kapab sove, frape men w priye, au nom de Jésus, vle pa vle, w ap anlve, vle pa vle, nou prale, au nom de Jésus, que la main de Dieu te touche, que la main de Dieu te touche, que la main de Dieu te touche, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus. Espri maladi tonbe, fibwòm nan tonbe, kansè a tonbe, doulè nan tèt la tonbe, libète nan kò a, libète nan kò a, libète nan kò a, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, libète nan sal la, ey, gen lavi nan sal la, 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 resevwa lavi. Resevwa lavi, resevwa lavi, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus. Criez le sang de Jésus fait dégâts. M pa konn nan ki batay ou ye, di le sang de Jésus fait dégâts. M pa konn ki konplo k mare sou do, di le sang de Jésus fait dégâts. Hey, m pa konn sa yo di sou ou menm, di le sang de Jésus fait dégâts. Frape men w, priye, mache nan sal la. Le sang de Jésus fait dégâts. Kote kansè a kanpe a, kote fibwòm nan ye a, kote doulè a ye a, kote pwoblèm nan ye a, le sang de Jésus fait dégâts, fait dégâts, fait dégâts, fait dégâts, fait dégâts, fait dégâts. Au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus. Hey! Soyez bénis. Hey! Oh! Ke la main de Dieu ap touche w kounye a menm. Gen moun ke la main de Dieu ap touche w. Hey, lavi nan sal la. Lavi nan sal la, lè pou te mouri a pase deja. Hey, maladi sa p ap touye w. La main de Dieu ap touche w. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. W ap leve kanpe ankò. Lève-toi et marche. Lève-toi et marche. Lève-toi et marche. Lève-toi et marche. Gon jèn gason k ap leve atè a. Gon jèn fi k ap leve atè a. Gon madanm marye k ap leve atè a. Kote w tonbe a, Bondye ap ba w men pou leve. Lève-toi et marche. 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 Au nom de Jésus. Ou menm ki kwè nan priyè sa, leve men w anlè, di alelouya. Que l'esprit de la restauration restore lavi w, leve men w anlè, di alelouya. E yo bezwen, ou menm ki pa gen zanmi, ou menm ki pa gen pèsonn, fò kado kantik sa pou fè wout la. A qui crier, à qui aller, pour nous un refuge se trouver. E yo bezwen un ami pour aider. Oui, à qui crier, à qui crier, oh, à qui aller, pour nous un refuge se trouver. E yo bezwen, yo bezwen un ami pour aider. E yo bezwen un ami pour aider. Oui, e yo bezwen un ami pour aider. Ah, ke Lespri rive. E yo bezwen un ami pour aider. Oui, e yo bezwen un ami pour aider. Ki pran décision. E yo bezwen un ami pour aider. Ki pran décision. E yo bezwen un ami pour aider. Oh oui, à qui crier, à qui crier, oh, à qui aller, pour un refuge s'y trouver. E yo bezwen, e yo bezwen un ami pour aider. À qui crier, oh, à qui aller. E yo bezwen, e yo bezwen un ami pour aider. E yo bezwen un ami pour aider. Ki pran décision, Jésus. Leve men w aswè a. Ou menm ki nan yon enpas san isi. Ou menm ki pa gen sekou pèsonn. Ou menm ki gon dosye pandan 40 lan, ou ta renmen Lesenyè fè l pou ou. Ou menm k ap tann yon bagay espesyal. Ou pral leve pwòp lapriyè avèk pastè Coulanges ki pral mennen w devan le trône. Ou pa gen pèsonn san Jezi, ou pa ka fè anyen san Jezi. Ou pral lapriyè. Ou pral di Senyè a pou l ede w. Ou pral di Senyè a pou l kenbe men w, pou l pote w sekou. Dans le nom de Jésus. Gloire à Dieu. Ann nou koube fwon nou pou nou kapab ale devan Bondye. Amen. Konbyen moun Lesenyè fè gras ki la aswè a? Konbyen moun Lesenyè kòmanse fè pwovizyon pou li pandan 40 sa? Leve men w, kriye alelouya. Leve men w, kriye alelouya. Leve men w, kriye se Bondye m nan k Bondye. Èske sa w ap di a w konprann li? Alelouya. Leve men w, kriye se Bondye m nan k Bondye. Se Bondye m nan k Bondye. An verite, si Bondye w la pa t Bondye, t ap gen gwo rèl nan mitan fanmi w deja. Men Bondye li fidèl. Ce que sa bouche a dit, sa main l'accomplira. Courbons nos fronts pour la prière. Alléluia. Si nous marchons dans la chair, nous ne combattons pas selon la chair, car les armes avec lesquelles nous combattons ne sont pas charnelles, mais elles sont puissantes par la vertu de Dieu pour renverser les forteresses. Nous renversons les raisonnements et tout hauteur qui s'élève contre la connaissance de Christ, et nous amenons toute pensée captive à l'obéissance de Christ. Seigneur, nan minit sa, nou infiniment reconnaissants envers gras ke w fè nou. E menm si nou ta itilize tout vokabilè, e Seigneur, ki nan diksyonè, nou p ap janm ka rive detèmine, kontwole dimansyon lanmou w gen pou nou. Seigneur, nou rann aksyon de gras a ou menm, Bondye, paske jiskisi, se ou menm ki pote nou sekou. Kilès nou ye pou pran swen nou? Kilès nou ye pou pwoteje nou? Kilès nou ye pou veye sou nou? Kilès nou ye, Senyè Dye, o, pou rive avèk nou nan nivo ke w rive avèk nou an, Senyè? Plan ènmi an, se pou nou te echwe nan wout. Plan ènmi an, se pou nou te fini mal. Plan ènmi an, se pou nou te gaspiye. Plan ènmi an, se pou nou te fini nan pwostitisyon. Plan ènmi an, se pou nou te fini, alelouya, anba peristil. Plan ènmi an, se pou nou te fini, amèn, nan sèvi baka. Men grâce soit rendue à toi, ou fè nou gras aswè a. Nou kapab prezan nan tanp ou pou n ap adore w an espri, an verite. Senyè, nou santi nou vrèman rekonesan. Langaj nou pa sifi pou nou eksprime, alelouya, kalite gras ke w fè nou, Bondye. Nou di w mèsi, Bondye, pou gras ke w fè nou. Mèsi, Bondye fidèl la, pou kote ou soti avèk Legliz Batis Misyonè Beraka. Mèsi pou kalite gras ke w fè jèn gason nou yo. Mèsi pou gras ke w fè jèn fi nou yo. Mèsi pou gras ke w fè, alelouya, mesye e madan marye timoun nou yo. Mèsi pou gras ke w fè tout antite k ap travay nan ministè sa a, kèlkeswa se ta ministè dè dam, ministè dèzòm, ministè dè akèy, ministè, Senyè Dye, dodyovizyèl, ministè dadorasyon, ministè dentèsesyon, ministè devanjelizasyon, tout sòt de ministè, alelouya, k ap evre nan grann asanble sa, Senyè, ou kenbe nou, ou pèmèt nou ankò egziste. Nou rann aksyon de gras a ou menm, Senyè, alelouya, pou kalite gras ke w fè legliz la. E n ap kontinye mande w, Bondye fidèl, tout moun ki ta renmen la aswè a, Bondye, men ki pa gen chans, swa ki malad, Senyè, nou mande w tanpri, Bondye fidèl, nan lè sa al vizite yo, paske w se doktè pa ekselans, tu es le Jéhovah Rapha, se ou menm ki konn geri moun ki malad, ou geri moun ki malad natirèl, ou geri moun ki malad sinatirèl, dans le nom de Jésus, kèlkeswa moun, Bondye, ki ta renmen prezan, men se sou YouTube y ap gade nou, se sou Facebook y ap gade nou, yo pa kapab prezan nan ansent lan pou yo adore w, Senyè Dye, se virtyèlman y ap adore Bondye. Nou mande w tanpri, Senyè, pandan y ap koute priyè sa, Bondye, al vizite yo non, Bondye, paske tu es le réparateur des brèches. Se ou menm ki di nan pawòl ou, priez les uns pour les autres, afin que vous soyez guéris, car la prière fervente du juste a une grande efficacité. Se ou menm ki di nan pawòl ou, Bondye, c'est toi qui pardonnes tous nos péchés et qui guéris toutes nos maladies. Bondye, nan minit sa, Senyè, al vizite byenneme frè nou yo, byenneme sè nou yo ki malad, Bondye, sa k ap pwonmennen, alelouya, kay doktè, yo poko konn sa yo genyen, y ap depanse lajan, y ap achte medikaman. Pafwa lajan yo gen nan men yo a, Senyè, li pa kapab achte mobil medikaman yo ba yo, Bondye. Enben, aswè a, Senyè, ou konn abitye geri moun, al touche yo, Senyè. Alelouya. Al touche yo, Bondye. Al touche yo, Senyè. Kis nan ovè sa, Senyè, ou konn fonn yo. Alelouya. Kis nan ovè sa yo, Bondye, ou konn fonn yo. Fibwòm yo, ou konn fonn yo. Kansè yo, ou konn fonn yo. Alelouya. Tout sòt de maladi, Senyè, amèn, ki nan kò nou, kèlkeswa l ta natirèl ou sirnatirèl, ou konn defèt yo, ou konn detounen yo, dans le nom de Jésus. Pandan w ap vizite tout byenneme frè nou yo, tout byenneme sè nou yo, ki lakay yo, ki malad, ki aflije, ki an tristès, ki pa konn pou ki jan pou yo kriye ankò, ki pa konn ki sen pou yo rele ankò, Senyè, m ap mande w tanpri, Bondye, nan lè sa a, n ap sipliye w, Bondye, ou va vizite yo, e pandan w ap vizite yo, Senyè, ou va renouvle moral yo, renouvle konsyans yo ankò, Bondye, renouvle gras ou nan lavi yo, e chak moun ki prezan nan ansent lan aswè a, Bondye, mwen reklame yon vizit espesyal pou lavi yo, Senyè. Genyen malgre yo la, men yo dekouraje, malgre yo la, Senyè, yo anvi bay vag, malgre yo la, Senyè, yo pèdi lafwa, malgre yo la, Senyè, yo pa kwè ke w ka delivre yo, malgre yo la, Bondye, malgre y ap chante kantik yo vre, men yo pa kwè nan sa y ap chante a, malgre y ap danse vre, se pa yo menm k ap danse vre, Senyè, se sou lafòm, Senyè. Men aswè a, Bondye, fè nou gras, Bondye, pou nou adore w an espri, an verite, paske w di lè a rive pou nou adore w an espri, an verite, lè a rive pou nou sèvi w fidèl, lè a rive, alelouya, kèlkeswa sa k ta vin sou chemen nou, se pou nou gade l kòm labou, pou nou kontinye sèvi w nan lafidelite, pou nou kontinye sèvi w nan lakrent, dans le nom de Jésus. Aswè a, vizite legliz ou non, Bondye. Aswè a, vizite chak moun ki malad, ki nan sal la, chak moun ki malad, Bondye, ki nan sal la. Jezi, nou mande w tanpri, Senyè, nan gras ou, nan lanmou, nan mizèrikòd ou, al vizite yo, Senyè, paske w konn geri moun. Se ou menm ki te geri fanm pèt de san, se ou menm ki te geri Batime, se ou menm ki te geri le fils de l'officier. Jezi, nan lè sa, Senyè, amèn, n ap mande w tanpri, pandan w ap vizite sal la, Senyè, touche sila yo ki malad nan kò yo, touche sila yo ki malad nan kò yo, touche sila ki malad nan nanm yo, touche sila ki malad nan lespri yo, touche sila ki malad, Senyè Dye, nan tout èt yo de manyè jeneral. Aswè a, Bondye, n ap mande w tanpri, vin fè legliz ou gras, Senyè Dye. Tanpri, Bondye fidèl la, kontinye pran defans legliz a, Bondye, paske n pa gen pèsòn ke n ka konte sou yo, nou pa gen pèsòn moun ke n ka espere k ap fè yon bagay pou nou, sinon ke ou menm, Bondye fidèl la. Aswè a, n ap mande w tanpri, pran kontwòl lavi legliz la. Pran kontwòl lidè nou yo. Pran kontwòl ouvriye nou yo, lè pastè. Senyè, chak antite k ap travay legliz sa. Nou mande w tanpri kapab pote nou sekou. Paske ou di nan pawòl ou, le secours de l'homme n'est que vanité. Ou di Dieu est pour nous un refuge et un appui, un secours qui ne manque jamais dans la détresse. Se ou menm ki sekou nou. Se ou menm ki konseye nou. Se ou menm ki se pwotektè nou. Se ou menm ki se konseye nou. Alelouya. Se ou menm ki se zanmi nou, Senyè, se kote w nou vin fè priyè sa. Se nan pye w nou vin depoze rekèt sa. Se pou rekèt sa, Bondye, li moute vè ou menm kòm yon ofrann agreyab, de bòn odè. Menm jan w te di Danyèl, priyè l la monte tou dwat, men gen de demon ki retni yo. Men Senyè, se pou rekèt de priyè sa, li moute dwat al jwenn ou, e an retou, li va egzose, e nou va santi, Senyè Dye, w ap viv anndan nou, w ap viv nan lavi nou, w ap evolye par le biais de ton Saint-Esprit anndan kè nou, anndan nanm nou, anndan lespri nou, au nom de Jésus. Nou fè priyè sa, Senyè, a ou menm, non en vertu de nos œuvres méritoires, mais c'est par le nom de Jésus, ton Fils, à lui seul la gloire, la puissance, la majesté au siècle des siècles. Amen. Ann nou di mèsi, Senyè. Ann nou di mèsi, Senyè. Mèsi, Senyè. Legliz la, èske w ka di mèsi, Senyè, avèk tout kè w? M kite w di mèsi, Senyè, pou kò w. Degaje w, degaje w. Lè w fini, m a di w. Alelouya. Ann nou di amèn. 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 Aklame Bondye nan lavi w aswè a. Moun ke w ye a, lajan pa t ap ka fè w moun ke w ye a. Relasyon pa t ap ka fè w moun ke w ye a. Kontak pa t ap ka fè w moun ke w ye a. Mais ce n'est que la grâce de Dieu. Se sa k fè yon moun Bondye fè gras, pa fè chèlbè ak gras Bondye. Mete w au service de Bondye. Paske gras lan pa la pou chèlbè, gras la la pou sèvi. E lè w konsidere ke gras Bondye fè w la, se chèlbè w fè avèk li, tan ap pase. Tout benediksyon gras la t ap pote, lefètke w pa mete w o sèvis, ou p ap jwenn yo. Bondye beni w legliz la. Sa k fè anndan legliz gen anpil sipèsta, paske lè Bondye fè yo gras, yo panse se sipèsta yo ye. Anndan legliz pa gen sipèsta. Anndan legliz se gras Bondye fè w, itilize gras la, ou mete w o sèvis de Bondye. Amèn. Aswè a, pastè nou, li pa ka prezan, pastè Elsa pa ka prezan, pastè Hugues pa ka prezan, se nou ki la avèk ou. M t ap renmen legliz la di nou, jodi a fè nou egzakteman konbyen jou depi ke n ap frape pa bò isit, n ap beni ansanm e n ap koute le message de la parole de Dieu. Jodi a fè nou egzakteman 8 jou. 8 jou. Yè a te fè nou 7 jou, jodi a fè nou 8 jou depi n ap beni ansanm, n ap koute le message de la parole de Dieu anba gran tèm sa, les 70 semaines de Daniel et la fin de. Èske Bondye kòmanse fè pwovizyon pou ou? Èske Bondye kòmanse beni w? Èske w santi w ap beni? Alelouya. Mwen menm santi m kòmanse beni. Paske chak predikatè ki vini, Bondye itilize l d'une manière spéciale. Predikatè yè swa, Bondye te itilize l espesyal. Menm si se an espanyòl ke l te preche, men nou te beni. Amèn. Ou pa t beni legliz la? Gloire à Jésus. Ann nou kontinye priye pou predikatè nou yo, pou dirijan nou yo, pou ke le Senyè li kapab kontinye fè pwovizyon. Nou, n ap mande w pou kapab aplodi ti mesye odyovizyèl yo k ap fè yon trè, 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 trè gran travay ki retransmèt an sèvis yo an liy e yo fè de trè gran sakrifis. Nou pa gen lajan pou nou ba yo, men nou ka akonpaye yo, nou ka sipòte yo, nou ka ankouraje yo. Paske se youn nan bagay legliz manke fè anpil. Legliz manke ankouraje moun k ap fè efò. Amèn wi. Legliz manke ankouraje moun k ap fè efò. Donk, ann nou ankouraje yo. M ap mande w aklame ankò yon fwa mesye odyovizyèl yo pou gran travay y ap fè. M ap mande w pou aklame Bondye nan gran ministè sa ki se ministè dakèy. Aklame Bondye e pou ministè sa k ap fè yon gran jefò. E pafwa, gen de moun ki yon ti jan wondonmon. Lè yo di l agoch, li di mwen menm, adwat li ye. Men, ou konnen anpil ladan yo, sa pa fè yo kite akèy la pou sa. Paske gen moun, si l di w akèy la di w agoch, ou di non adwat, m granmoun, m chita kote m vle. On kadè m ba w legliz ou. Gen moun konsa, wi. Nan sèvis li vini, li vin beni, wi. On kadè m ba w legliz ou. Si m pa ka chita la, m pito pa chita, m pito ret deyò. Moun legliz, wi. E si w bat kò w, li ka met men la, wi. L ap mete men la. Men malgre sa, yo toujou la. M ap mande legliz la, fè m favè, fè pastè Hugues favè, fè pastè Elza favè, respekte akèy yo pou nou. Sèl bò sa k di amèn. Respekte akèy yo pou nou. Menm si w wè l pi piti pase w, li an pozisyon dotorite, li an pozisyon de disiplin. Menm si w wè l pi piti pase w. Lè w gade pou w wè yon pèsonaj tankou frè Osnel, voye je w dèyè a pou w wè. Frè Osnel, ki kanpe k ap fè akèy malgre son aj, sa mande pou nou aklame Bondye. Li pa janm fatige. Li pa janm fatige. M ap mande w aklame ministè d'adorasyon legliz la. Amèn. Aklame ministè d'entèsesyon legliz la, k ap fè yon gran travay. Amèn. E tout lòt ministè nou pa site la yo, aklame yo pou la glwa de Dye. Mwen ankouraje nou, mè byeneme, pou nou kontinye ankouraje frè n ak sè nou yo. Mèsi. Tande, yè swa nou te kòmanse fè yon anons. Ki anons li ye? Se konsènan chanèl YouTube legliz la. Yè swa nou te di w ke majorite manm legliz la pa abòne avèk chanèl YouTube legliz la. E nou bezwen an mwayèn 1000 abòne sou YouTube pou nou kapab kòmanse plizoumwen fè kèk bagay. Donk, yè swa, pandan ke m te bay anons lan, nou te a 535, m kwè aktyèlman la nou depase 542. Sa vle di gen efò k fèt. Amèn. Aprè m fin bay anons lan, pandan jounen yè la, nou 535 a 542. Ou pa di amèn? Mentnan, nou bezwen rive 1000 abòne. Yon moun ki poko abòne avèk chanèl YouTube legliz la, silvouplè, rann nou sèvis lan. Lè w sot la, ou pa bezwen fè l kounye a, rale telefòn ou. Lè legliz lan relache, fè yon fason, ale sou YouTube, tape Iglesia Bautista Misionera Bethacot, epi abòne avèk li oubyen subscribe avèk li. E lè w fin fè sa, ankouraje frè w la, fanmi w lan ki nan kay la, abòne, fè l abòne sou telefòn pa l la. Si timoun nan gen tablèt, al sou tablèt la, abòne avè l, pou n kapab rive 1000 abòne. Èske nou kwè 40 lan p ap fini pou n rive nan 1000 abòne a? Konbyen moun ki dakò sa? Mwen, m ta renmen pou sa fèt. Se yon objektif li ye, se yon bi li ye, m ta renmen pou sa fèt. E otomatikman l fèt, w ap wè gen bagay k ap kòmanse fèt nan chanèl YouTube la. Paske se pa konsa non moun fè chanèl YouTube. YouTube peye. Donk nou pa vize peye a, men gen kèk lòt bagay nou kapab fè avèk chanèl YouTube la si nou rive a 1000 abòne. Amèn! Èske nou pwomèt mwen, tout moun ki poko abòne, n ap fè sa? Alò moun, kòmsi moun ki avanse an aj yo, ki pa konn kòman yo ka fè sa, men ou gen pitit. A pastè, m pa ka fè l non, men ou gen pitit. Fè pitit ou a ki plizoumwen avanse nan zafè telefòn, l ap ede w. Si w wè l pa kapab, vin jwenn mwen, m ap ede w. Okontrè, tout moun ki pa kapab, si w wè w ka rete aprè sèvis la, rete tann mwen, si bis la ale avè w, w a tou fè vèy de nwi, mwen m ap mete l pou ou. Amèn! M ap ka fè sa pou ou a la glwa de Dye. Bondye beni w. Nou genyen yon lòt anons, se konsènan televizyon ke nou swete pou nou kapab pèmèt legliz la li genyen. E konbyen li ye, sè Judith, aktyèlman? Nou nan 10? Nou nan 9 konbyen? 9 konbyen? Mezanmi, premye fwa m wè nou mize pou yon ti kras bagay konsa. Premye fwa. Premye fwa, depi m legliz la, premye fwa m wè legliz Batis Misyonè Beraka ap trennen pou yon ti monnen konsa. Donk, nou te di se 15 000 goud, Men jiska mentnan la, m kwè sou nenpòt 6 demann la, nou poko rive nan 15 000 goud. On dirait que se pa adoken n ap depoze. Se adoken. Bon, aswè a, èske nou ta renmen fini avèk sa? Konbyen moun ki ta renmen aswè a nou fini avèk sa? Bon, wè. M tou fèmen dosye a. Mwen menm m p ap vin wont la. A se m an liy, m p ap ka wont an liy. Se bagay ki lèd, wi, lè w wont an liy. M p ap ka wont an liy, nou fèmen sa. Bondye beni w. Bondye beni w. Ok. Alò, pastè Hugues, l ap kontinye mande, men pastè Coulanges, li fè yon poze. Bondye beni w. Ok. Demen, Dye voulan, n ap genyen, èske se toujou sè Lops k ap fè tout semèn nan oubyen frè Kilton? Paske yè m bay anons frè Kilton, sè Lops te di m wi, se frè Kilton, men aswè a mwen. An, e demen swa? Ok, ok. Frè Kilton, demen swa avèk vandredi, frè Kilton. Demen swa, n ap genyen reveran José Luis e n ap genyen kòm envite sè Ana Barbara. E genyen gwoup Flambeau k ap nan kad netwayaj à la gloire de Dieu. Jedi, se toujou frè Kilton, n ap gen reveran Tanis Derolus e se lèdam k ap beni Bondye. Ok? E vandredi, frè Kilton, e n ap genyen reveran Inoferne Andy, e yo va bay anpil opòtinite avèk moun ki te bay ti papye, e konprann, k ap chofe, ki poko janm k ap moute tèren an. Donk vandredi, mache bonè, n ap fè yon fason pou nou bay tout moun ki pa t gen chans pase pandan semèn nan. E gwoup Flambeau l ap kontinye nan kad netwayaj à la gloire de Dieu. Sè Judith mande avèk moun ki vle patisipe nan operatif medikal yo, pou yo kapab jwenn avèk li. Nou te gentan bay anons lan deja, jwenn avèk li pou bay non w, afin ke yo kapab enskri non w, pou w kapab patisipe nan operatif medikal la k ap fèt samdi 13. A ki lè? Se apati de 8 è. Amèn. Jedi 11, koral la ap reyini legliz la apati de 5 è. Jedi 11, koral legliz la ap reyini apati de 5 è. Amèn. Toutswit, n ap mande avèk zanmi vizitè nou yo ki avèk nou pou la premyè fwa, fè yon ti kanpe pou nou kapab salye w à la gloire de Dieu. Zanmi ki avèk nou aswè a pou la premyè fwa, fè yon ti kanpe pou legliz la kapab salye w à la gloire de Dieu. Si pa genyen, mwen genyen yon enfòmasyon ki vin jwenn mwen. Nou genyen Marie Tania oubyen Léonard, si w avèk nou, kapab fè yon ti kanpe pou legliz la kapab salye w, ki envite pa Apot Toby. Gloire à Dieu. Nou gen de moun. Ebyen, nou ta renmen tande nou, kòm nou pa anpil, m ap tande manmi dabò, epi m ap tande sè Marie Tania Léonard. Manmi, n ap tande w. Gloire à Dieu. Nou kontan wè w, manmi chérie. Ke Bondye beni w. Ou resevwa Jezi deja? Ou resevwa Jezi deja? Amèn. Mèsi. Ok. Oh, se moun Jakmèl. Gloire à Dieu. Mèsi, nou kontan wè w. Ann nou tande. Ou mèt chita, manmi. Ann nou tande sè nou. Amèn.